Pandan w wè Moïse Jean Charles, paske jiska jodi a la, gen moun ki rete kwè ke Moïse Jean Charles te toujou yon pyon de Ariel Henry. Ya! Jiska segonn m ap pale la, gen moun ki te konnen malgre w wè Moïse Jean Charles t ap fè manifestasyon anti Ariel Henry, gen de moun ki te rete kwè ke pa fatige w non, Moïse Jean Charles, se li toujou gen bon rapò avèk Ariel Henry. Gen de moun ki rete konvenki Moïse Jean Charles se double jeu li t ap fè. Gen de moun ki toujou rete kwè sa. Ok? Men, kounye a, balon an nan pye Moïse Jean Charles. Paske pèsepsyon sa a nan politik la, li vin poze yon pwoblèm pou Moïse Jean Charles, klèman. Kounye a, fò Moïse, oubyen li asime aksyon sa yo, epi li chèche yon eksplikasyon, oubyen li chèche yon jistifikasyon, m pa konnen si y ap valab, si y ap potab. De tout fason, fò l chèche yon bagay. Fò l chèche yon bagay pou l di, monchè, men kijan mwen panse sitiyasyon an prezante, men, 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 men. Se li menm, se Moïse Jean Charles, bal la nan pye l. Kounye a, m poko menm bezwen konnen èske gen moun k ap kwè sa misye di a, èske gen moun k ap, m poko menm rive la. Paske si misye se yon lidè politik, e ke chak bagay ki pase, yo toujou, li toujou kreye yon kontwovès, e yo pral jwenn dè eleman ki pral, m ta ka di, mete w prèske plat atè. Men a se moman la, bal la se nan pye w li ye, sètadi ke se, m pa konnen. Èske l ka chanje l tou? Paske gon bagay ki fè esans ou tou, li gen dwa difisil pou chanje l tou wi. Ok? E se pou sa k fè ke gen de moun, malerezman pou Moïse Jean Charles, gen de moun ki ta gen dwa petèt konprann yon diskou Moïse Jean Charles, le fèt ke yo pa pran Moïse Jean Charles o serye, sa ka fè jisteman ke yo pa entegre ankenn aktivite ke Moïse Jean Charles ap fè, yo pa dakò rantre nan ankenn mouvman ke Moïse Jean Charles fè, paske yo di ke se toujou yon bagay ki yon ti jan pa fin klè. Ok? E jiska yè swa m tande de nèg ki t ap di ke ekip Guy Philippe la di non, y ap tann eksplikasyon valab nan men Moïse Jean Charles sou sa a, e yo prefere pa kwè ke se vre. Yo prefere pa kwè ke se vre ke Moïse Jean Charles voye moun. Ok? Enben, kounye a, bal la nan pye Moïse Jean Charles, li nan pye moun ki nan anviwònman l, li nan pye moun ki pwòch li, moun ki alye l, kounye a, pou yo di kisa bagay la ap ye. Paske, ekout, sa pa vle di paske Moïse Jean Charles mete yon moun, li ta vle di otomatikman ke moun ki te la avèk Moïse Jean Charles yo, yo pral jis di, bon, monchè, nou tèlman desi, nou kite sa. Men nou pa konprann politik la, e kè m di nou se enterè ak avantaj moun yo ap chèche. Se enterè ak avantaj moun yo ap chèche. Bon, e si Moïse rankontre avè yo, li di yo, men kisa l antann li avèk, pa bliye non, li kenbe bagay, peyi zanmi pa l, bagay konsa, etsetera. Ok, bon, e si aprè, ou tande li, gon bagay li te negosye, paske kanmenm se politik. Zanmi sa a ki nan Nò, kòmanse jij enstriksyon, wè yo, misye al pran, men li konn poukisa se li l pran. Li konn poukisa se li l pran. Piske si Moïse sansib anpil anpil konsa pou lakou de kasasyon, poukisa l pa t tou voye jij la tou? Poukisa l pa t dezinye jij Durand dirèk? Piske li te deja genyen l, li te prevwa nan kad sa l t ap fè a, sa l te pwopoze a. Men, piske prensip la se lakou de kasasyon, enben, apa ou te gen jij Durand Dirèk ou te pwopoze, poukisa w pa t tou pwopoze? Poukisa w pa t tou kontinye nan menm lanse a? Lè sa w t ap di a non, sa gen yon sètèn koyerans ladan l, li pa ka jwenn egzakteman sa li menm li te swete a, men oke, li genyen yon piyon ke l kwè ke se nan lakou de kasasyon pou l sòti, li te pwopoze jij la, enben oke dakò, men li ale sou menm liy nan. Men kounye a, èske jij la dakò? Èske jij la t ap dakò? Sa di, ou gen yon pakèt eleman, se pa paske ou tande moun nan di l sou lèzond, li di l sou rezo, ou oblije pran l kòmsi pou pawòl levanjil. Malgre ou tande moun nan fin di yon bagay, li fin konfime yon bagay, ou oblije al fè rechèch toujou, ou oblije al mennen ankèt. Paske se sa k pwoblèm avèk politisyen ayisyen. Lè l fin di yon bagay, ou pa ka nèk ap pede repete l. Se pou sa chak lè w di yon bagay yon politisyen di, toujou raple ke politisyen an di sa. Pou moun pa panse ke se ou k ap pale pou li. Men enkonvenyan an se ke anpil fwa ou gen dwa fè analiz. Lefètke w teni kont de sa politisyen an di, analiz ou a kapab byeze. Men sa politisyen an di jodi a, e pa li l fè demen. Sa l di jodi a, e pa li l di demen. Donk, a se moman la, l ap difisil pou ke w ap fè yon analiz, pou analiz la tonbe daplon. E se youn nan rezon fè ke sa pa konn enterese m ditou de sa moun yo di. Mwen jis gade aksyon yo pito. Epi m pran aksyon yo, m evalye, m di men tèl aksyon entèl fè, etsetera, men ki kote l ap kondui nou, etsetera. Ou menm ou jis pran deklarasyon l, men deklarasyon l lan, m pa ba l enpòtans pase sa. Paske deklarasyon l lan pou mwen pa fòseman sa l kwè a. Deklarasyon l lan pa fòseman sa l vle fè a, e l pa fòseman sa l ap fè a. Ou wè nyans lan? Donk, se sa, ankò yon fwa, rezime a, ou konn sa l ye? Kesyon davantaj e de enterè. Peryòd. Kounye a, an nou tann reyaksyon fòmèl e ofisyèl lòt moun yo, yo menm, pa rapò a sa. Mwen si e sèten genyen k ap al ralye kan Moïse la, oke? Paske Moïse gen dwa di yo, pa fatige nou, sa se piyon pa m ke m mete la, se li k pral travay pou nou, se li k pral di, se li k pral dat. Men kounye a gen yon lòt ki gen dwa li menm pi ekstremis, Guy Philippe, Moïse Jean Charles, etsetera. Ou remake ke mwen menm, anpil fwa m konn ap gade de deklarasyon, tande de deklarasyon, Nèg yo mete tout kouraj yo, tout fòs yo nan fraz y ap di yo. Men anpil fwa fraz yo pa gen konviksyon dèyè yo. Se fraz yo k fò, men konviksyon yo piti, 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 piti nan sa k ap di yo. Ekout, Guy Philippe, kèlke pa, si li jwenn de moun ki deside yo di yo pral akonpanye l pou yo mennen l nan palè, e ke li konnen ke pa egzanp si y ap fè eleksyon epi gon konsèy elektoral, blan, an nou di blan, menm jan pa egzanp nan sa yo mete o nivo de CARICOM nan, yo mete de baliz ki an lagan, an lagan, retire posiblite pou Guy Philippe ta entegre le konsèy prezidansyèl, enben se egzakteman konsa y ap fè l tou wi lè y ap fè l pou eleksyon. Lè yo pral fè eleksyon menm jan, yo pral mete de baliz, gen de moun depi an lagan e ki p ap kapab kandida. E pa etone w, depi se moun ou tande ki te sou sanksyon, ke se swa Etazini, ke se swa Kanada, etsetera, pa etone w, yo tout ap ekskli, selon volonte blan, kareman de pwosesis elektoral. Sa di, lidè politik, moun ki te konn abitye al nan eleksyon, ki te konn abitye gen pòs elektif, pa egzanp, pa etone w blan vini li egzije nan kad konsèy elektoral la, nan kad lwa elektoral oubyen dekrè elektoral ki pral fèt la, pou ke moun sa yo, yo ba yo yon bwa long kenbe. Ok? Ou gen dwa di m, wi, men kèt antisipasyon sa a, li yon ti jan gwo nèg, li bonè. Men, jisteman, fò m ede n antisipe. Jisteman, fò m ede n antisipe. Paske, èske se manti m fè? Èske si blan deside l di tèl kategori pa prale, èske nou pa panse ke se egzakteman sa konsèy elektoral pwovizwa ap fè? Men se egzakteman sa l ap fè. Ou panse ke ou pral di ke non, e nou se yon pèp souvren, nou se sesi, nou se sela, men nou pa ka souvren yon sèl lè. Lè w ap chèche yon avantaj pou tèt ou. Alòske anpil fwa ou te sou pouvwa, ok, menm blan sa ki sanksyone w jodi a, oubyen ki mete w sou lis sanksyon an, menm blan sa te konn fè w fè de bagay ki te konn anti peyi a. Ou te konn aksepte fè l pou pi fò. M p ap pale de tout moun non, men gen yon pakèt nèg la ki konn abitye fè yon seri de bagay men ki o detriman de Ayiti. Jis pou fè plezi o blan, jis pou se tirer d'affaire tou senpleman. Moun nan ap gade pou la tire epeng li nan jwèt la, e pa rapò a konpòtman l vizavi de lentènasyonal, de yon big boss ki deside l. E anplis de sa, gen yon kantite de moun menm si l pral antre nan konsèy elektoral la, menm lòske pwosesis la ta respekte tout prensip ou konnen ke nou menm Ayisyen nou defini, pa fatige w. Chak nèg ki nan KEP a pral gade si l ka jwenn yon ti kore bò kote yon blan, bò kote yon entènasyonal. Chak moun gen blan yo. Chak moun gen blan yo. Ok? Ekout, nou fè yon pakèt deba jodi a, pa vre? Sou tout medya, sou tout rezo, de kiyès y ap pale? Y ap pale de Moïse Jean Charles. Y ap pale de Moïse. Poukisa? Depi yè, depi yè, y ap anvayi Moïse. Poukisa? Paske Moïse te di, li voye jete bagay konsèy prezidansyèl, li menm se bagay Guy Philippe li t ap regle, se bagay yon jij nan lakou de kasasyon, etsetera, etsetera. Ok? Se sa l te di. E l di w, li te montre w ke pa gen ankenn posibilite pou ke li ta foure kò l nan sa, etsetera. Men, dakò. Men aprè sa, kisa nou vin tande? Nou vin tande ke Moïse Jean Charles dezinye moun. Mentnan, m di se sa nou tande. Premye bagay ou oblije fè, fò al verifye èske se vre Moy dezinye yon moun. Gen yon konfrè k pale avèk Moïse Jean Charles, Moïse Jean Charles di e se pa pitit Desalin ki dezinye moun nan, men se yon pati, wè, se yon sòt de pati oubyen yon òganizasyon anndan platfòm pitit Desalin nan ki dezinye l. Ok? Men fò Moy ta tou di li tou denonse l. Konprann lojik la wi? Ok dakò, ann di se pa ou. Ann di se pa ou. Ok dakò, men si se pa ou, ok, e ke yo di gon moun ki fè l, enben ok, ann tou denonse, ann tou denonse moun nan tou non. Non, li pa denonse moun nan. Ok, men aprè sa, bagay yo vin ap presize. Ok, moun nan, bagay yo vin ap presize. Ok, paske, ekout, ann ta di, mwen menm, mwen gade yon reyalite. Ok, si w di reyalite a, men sa, men sa, men sa l ye, dakò? E kounye a fò w eseye vann nou. Fò w eseye vann nou kisa ki pou fèt kòm swivi. Ok. Kisa nou jwenn? Nou jwenn yon posibilite pou ke genyen yon moun, ok, ki jwenn, m ta ka di, sa m ta ka di a, benediksyon. Ok. Ann di gon nèg ki jwenn benediksyon. Ok, bò kote, pa Guy Philippe, men Moïse Jean Charles. Ok? Li jwenn ni bò kote Moïse Jean Charles. Yon sòt de benediksyon, kote ke Moïse dakò pou ke se li menm ke yo chwazi. Men, ankò yon fwa, sa peut arriver ke moun sa ke w di a, ok? Men se pa Moïse ki dezinye l, sa ta ka rive. Men kounye a, kòm gen lòt moun ki entèvni, ki pale avèk Moïse Jean Charles, e y compris l'intéressé lui-même, ok, y compris l'intéressé lui-même, donk a ce moment-là, e Moïse oblije e asime li. Men pou Moïse asime ke se li menm ki chwazi e reprezantan sa a, enben gon presizyon l oblije bay. Gon presizyon l oblije bay. Presizyon Moïse bay la se kisa l ye? Moïse bay yon presizyon, li di ke genyen de peyi ki se zanmi li, de peyi ki pwòch li, aletranje, ok, ki ensiste bò kote l pou ke li entegre estrikti konsèy prezidansyèl la. Ok? Bon, ekout, m p ap menm antre nan lojik e kiyès moun sa yo ye, kiyès peyi sa yo ye, e pa gen pwoblèm. Ok, n ap jis kite l mache. N ap jis kite l mache. Men, e Moïse, yo kritike misye anpil pa rapò a sa, dans la mesure où li te gentan di li p ap rantre nan bagay konsa. Men pandan l di li p ap rantre nan bagay konsa, e Emmanuel Vertilaire, e misye presize pou yon konfrè de la presse ke se Moïse Jean Charles an pèsòn ki fè swivi avèk li pou. Mèsi pou ekout ou ak atansyon ou. Nou envite w rete konekte pou plis enfòmasyon. Abòne ak paj la, like, kite yon kòmantè di nou kijan videyo a rive sou ou, n ap kontan reponn ou. Babay tout moun, a la pwochèn!